Menm chapit la, menm vèsè yo, menm kote a. Se 2 Korentyen chapit 6, vèsè 17. N ap di l ansanm, c'est pourquoi. Alelouya. Sòti nan mitan. Senyè, ankò yon fwa, nou sou kont ou, ou pale avèk nou. Nou prè pou nou tande ou, pale avèk nou, n ap koute ou, o non de Jezi. Amèn. Byeneme, ou sonje tout semèn nan, nou t ape pale sou sòti nan mitan yo. E nou ap kontinye, paske nou reyalize sòti nan mitan yo, se non sèlman yon apèl ke Bondye ap fè pou kite lemonn, kite les désirs de ce monde, kite les passions de ce monde, men se yon apèl tou ke Bondye ap lanse ak tout kretyen nan tan sa a pou fikse pozisyon w nan sans li, pou fikse pozisyon w nan sans li. E apèl sa a, li mande pou tout kretyen renouvle konsekrasyon ankò. Dekwa pou pase yon nouvèl fwa pa la repantans. E la repantans vrè. Paske w sonje m t ap pale w de la vrè e de la fos repantans. Nou t ap pale w kòman la fos repantans li mache de konsè avèk tout yon seri denterè pèsonèl, e gen de fwa lè w gade w wè w bafwe nan sa w t ap tann nan, epi w di m ap vin repanti. Men lè w gade rezilta repantans lan pa gen anyen serye, se toujou menmman parèyman, anyen pa chanje. Sèlman, yo toujou wè w ap antretenir yon woutin relijyèz, ou toujou sou wout ap vin legliz, ou toujou kenbe bib ou, Chant d'espérance ou nan men w, ou toujou nan relijyon an, relijyon pwotestan, ou toujou nan aktivite pwotestan, nan pwogram pwotestan, men lavi w pa make, pa esplike ke w se yon moun ki repanti. La preuve en est bien grande, m sonje dans le sud, gon yon sèvant ki à la tête de tout yon seri de reyinyon, mouvman, lè m di w sa, toujou devan. Depi yo di misyon, tout aktivite li la. Epi sa k vin pase, toutakou, manmzèl, gon dyab rantre nan tèt li. 10 ans de mouvman pwotestan, on dyab rantre nan tèt li. Apre, rele pastè pou al chase dyab nan tèt manmzèl. E lè pastè a fini, pastè a di, men pitit, sa w genyen, esplike m. Ki jan w ap viv ki fè dyab gen dwa antre nan tèt ou? Menm jan dyab ka rantre nan tèt anpil pwotestan k chita la a. Pitit la di, madanm nan di, gade non, s on pip wi, s on pip, se fimen m ap fimen an kachèt. S on pip, li moutre l pip la. Pip la s on pip, byen avan l konvèti pip la la. Pip la pa janm rejte, li pa janm jete, li pa janm kraze. E pip la toujou ap fimen. Gen de fwa manmzèl di w lè moman revèy, tankou y ap preche konn ba yo, li fè yon kenbe l rale yon mwa, yon 2 mwa, li pa fè l. Men kou tout bagay frèt, li retounen ladan l ankò menm kout baton. Egal, peche a gen 10 an depi manmzèl mete l anba matla e ap leve minui 1è di maten pou fimen. Egal, gen peche nan levanjil ki kanni, gen peche k rasi, gen peche k pouse bab, ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. N ap pale de la vraie repentance et de la fausse repentance. Nou di, e pa sa sèlman nou konnen. M konnen yon ka, yon sèvitè de Dye ki fin marye, epi misye rive, pral rive nan vye jou li, madanm li mouri. Piske misye gade l wè li vle sèvi Bondye avèk ti rès li rete a, misye va fè eksè pou l al remarye. E pandan misye ap mentni levanjil li genyen an, l ap fè wout la ak Bondye, epi l voye je l, on jou, li wè li pase devan on gwoup de ti medam, li salye yo byen pwòp. Ti medam yo, yo tonbe pale de pastè a, e tande sa yo di. Yo di nèg sa a menm menm, kòmsi l al pa nan anyen menm, madanm li mouri. Epi lòt ti medam nan reponn li, di, a, se on nèg serye misye ye, se on nèg de byen. Misye pa nan bagay sa yo. Epi gen youn ki di, anben, pou w ta konn si nèg se nèg de byen, si w konn misye pa nan bagay sa yo. Se rive pou ta rive pou w wè. Epi menm kote a, manmzèl di ti medam yo, y ap fè yon paryaj pou yo mete l nan komite. Li nan komite, nan ran dyak, paske manke moun ki pou ede anndan legliz li, epi dyak. Lapè Bondye avèk nou. Sèvitè lidè Bondye yo k la, pastè Mak ou la, tout sèvitè lidè yo la. Byeneme, anvan n chwazi moun, se nan jèn pou n ale wi. Menm kote a, yo pran ti pitit, plase l kòm dyak. Ti madmwazèl dyakonès legliz, epi ap fonksyone. E ti pitit la tèlman sansib pou pastè, piske pastè pa gen moun, rad pastè yon jan sal, pastè yon jan neglije, manke bra, e li pran responsablite pou l al ede pastè l, fè manje bay pastè l, lave rad pou pastè l, bagay sa yo. Epi nan ede pastè li, epi yon jou pastè a konnen la chair est faible, epi yon jou l sène pastè anndan, pastè a fèb anfas tantasyon an, li pa ka kenbe, pastè blayi. Menm kote manmzèl fin blayi ak pastè a, epi leve l leve, li tou al jwenn gwoup ti medam yo, epi l rasanble yo. Li di, sa m te di nou. Li reyalize fè sa apre 6 an de konvèsyon. Apre 6 an, pou moun woule kò nan levanjil sou 6 an. E l al jwenn gwoup ti medam yo pou l di, sa m te di nou. Èske m pa t di nou m t ap? Epi l di, peye m kòb mwen, men m fèk sot jete misye la. M fèk sot bay la, peye m kòb mwen rapid. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande diferans ke n ap fè entre la vraie et la fausse repentance. M ta renmen konnen kisa k te mennen w vini nan levanjil. M ta renmen konnen pou kisa w te vini. Paske si se akoz pitit ou k te malad ki fè w vini, nou kontan w la. Men sanble fò w al rekonsidere vwa w. Si se akoz yon pwoblèm ou te gen ki fè w te vini, nou kontan. E menm lòtrejou nou gon bagay anplis ke nou te di. Nou te di si se lanfè w pè, si se jijman Bondye w pè k fè w vini, nou kontan w la, men pandan w kontinye ap viv ak Bondye, pandan w rantre tout bon nan levanjil la, pandan w rantre dans l'infini de Dieu, kounye a m mande w pou se pa lanfè w pè pou w kretyen, men se paske w renmen Jezi, paske li fè yon travay nan lavi w. Paske, amèn, lapè Bondye avè w. Paske ou konstate lakwa. Paske ou konstate la soufrans de Jezi. Paske ou konstate yon moun ki renmen w byen avan w te renmen l. Lapè Bondye avè w. Egal nou pa gen anyen pou n ofri l an retou ke lamou. E sa k fè Polikap te di m gen 80 ane m ap mache avè l. Ou pa ka di m trayi l jodi a, paske m gen 80 ane depi m byen avè l. Se li k zanmi m. Se zanmi m li ye. M byen avè l. Lapè Bondye avè w. Konbyen moun ki vle byen ak Jezi pou w zanmi Jezi? M byen avè l, e zanmi m li ye. 80 ane, li poko janm trayi m. Li poko janm trayi m. Oh! Oh! Li poko janm trayi m. Li poko janm trayi m. M pa konn si l fò sa deja. Malgre eta m, li poko janm trayi m. Malgre mankman m, li poko janm trayi m. Malgre feblès mwen, li poko janm trayi m. Malgre enkapasite m, li poko janm trayi m. Je l sou mwen toujou. Li renmen mwen. Li fidèl. Menm lè m enfidèl, li fidèl. Menm lè m enfidèl, li fidèl. Menm lè m enfidèl, li fidèl. E gade yon tèl zanmi. E pa pè pou m fè anyen ki fè m zanmi l. Men m zanmi l paske m renmen l. E si, amen, repantans ou an li baze sou sa, ou sipoze rekonsidere vwa. Kretyen an pa peche paske li pè Bondye, li pè jijman, li pè baton. Kwake kretyen an dwe gen yon krent, yon krent respektyez, car l'amour parfait bannit la crainte. Konbyen moun ki konprann sa? Men kretyen an pa peche paske Jezi rayi peche, puiske l aple pou èt ami de Jezi, anben l rayi peche menm jan Jezi rayi peche. Se sa k fè jou pye l ta glise, yon malè ta rive l, yon aksidan ta rive l, l ap fè menm jan ak sèvitè sa a ki gen kouray, li tèlman rayi peche a, li kanpe nan mitan asanble, nan mitan piblik, nan mikwo pou l di, M te blayi ak yon fi, m te blayi avè l. E jodi a konbyen moun k ap kache? Tèlman rayi l, li deklare sa an piblik pou l di, Sa k rive m la? Ki malè k rive m la? Ki jan m fè tonbe la? E annou kòmanse reflechi, annou kòmanse medite, annou kòmanse fè yon repase nan lespri nou. Ki sa k mete m la? Sa m ap fè la? Sa m ap chèche la? Sa k mennen m la? Ki sa m ap regle la? Ki motif ki fè? Paske w renmen Jezi. Amèn. De jou an jou, amou ap ogmante. Lapè Bondye avè nou. E se sa Bondye ap chèche. Li p ap pale ak moun ke l ap fòse la a. Se sa k fè l kòmanse konsa nan vèsè 14 la, nan chapit 6 la, kote l ap di, Ne vous mettez pas avec les infidèles sous un joug étranger. Pa chita, pa mete w, pa rantre an kontak avèk moun ki pa nan Bondye, kote ou pa dwe ale. Quel rapport y a-t-il? Konbyen moun ki avè m la? Quel rapport y a-t-il entre la justice et l'iniquité? Ou qu'y a-t-il de commun entre la lumière et les ténèbres? Pa gen rapò. Quel accord y a-t-il? Èske ka gen akò vre entre Christ et Bélial? Pa gen akò. Ou quelle part a le fidèle avec l'infidèle? Pa gen pa. Men poukisa jodi a pi bon zanmi yon kretyen se yon payen? Poukisa jodi a, lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w. Poukisa jodi a, yon moun di li nan levanjil, Bib li nan men l, epi l nan dyab? Poukisa jodi a, yon moun di li se kretyen, l ap pran lasèn, lasentsèn, epi l nan lòt sosyete, sosyete kache, li nan sosyete demonyak? Li nan sosyete masonlòj. Li nan Rosicrucien. Lapè Bondye avè w. Li dans d'autres sociétés secrètes. Ou deja wè gen de moun ki vini nan levanjil, li vini kòm des agents diaboliques. Paske mesaj mèt preche l ap vin pi move. Lapè avè w, lapè avè w. Lapè avè w, m di w. Mesaj mèt preche, l ap vin pi vekse. Semèn sa a, gen anpil kretyen k chita la ki santi l kon yo kontan paske Lesenyè ap fè yon travay. Lesenyè ap ouvri zye yo, Lesenyè ap fè yo ranmase pye yo pou yo prepare yo, paske gen kretyen ki di, Jezi ou konnen, ou se sèl zanmi mwen, si ou pa pran m nan syèl, o Senyè sa m ap fè? E se vre mezanmi, paske m p ap gen kouraj mwen menm m al viv a Satan ledyab. M dezabitye a nonm nan. M dezabitye avè l. Se avèk alelouya m abitye. Se avèk beni swa Letènèl m abitye. Se avèk glwa a Jezi m abitye. Se avèk mèsi Senyè m abitye. Kijan m pral fè viv ak yon vakabon k ap di ayibobo? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Egal, on nèg ou te konn joure, on nèg ou te konn di k pa gen pwisans, pou w gade pou wè le jour du jugement, ou pral chita ansanm avè l, epi pou l tonbe pase w nan betiz, pou l tonbe kòmande w, pou l tonbe pase w lòd, pou l di sa w te konnen w t ap fè a, sa w te konprann ou t ap fè la a. Lapè Bondye avè w. Vèsè 16. Quel rapport y a-t-il entre le temple de Dieu et les idoles? Pa gen rapò. Pa gen rapò ant tanp Bondye avèk idòl. E jodi a, nou jwenn de kretyen ki idolat. La parole de Dieu dit, èske w pa konnen depi w renmen lemonn, lapè Bondye avè w. Ou genyen l kòm idòl. E otan de fwa w gen plis lamou pou lemonn, ou gen mwens amou pou Bondye. Konbyen moun ki tande sa m di a? Otan de fwa w gen plis amou pou televizyon, ou gen mwens pou Bondye. Plis amou pou fiyanse w, mwens pou Bondye. Plis amou pou mari w, mwens pou Bondye. Plis amou pou lakay, mwens pou Bondye. Plis amou pou travay, mwens pou Bondye. Plis amou pou lajan, mwens pou Bondye. Paske l vin fè w yon nonm kipid. Lapè Bondye avè w. Gen nèg la Bondye ka sove, delivre pandan semèn sa a. Men kipidite fè yo pa ka la. Pou nanm yo ta delivre. Pa gen rapò. Comme Dieu l'a dit, j'habiterai et je marcherai au milieu d'eux. Je serai leur Dieu et ils seront mon peuple. Konbyen moun ki vle pèp Bondye aswè a? Alò, men sou kisa pawòl la chita la a? M vle pèp Bondye. Ouvè bouch ou ansanm avè m, di, m vle pèp Bondye. Sa k vle sa? Bay moun kote w la lanmen, di l sa pou l konnen ke w vle pèp Bondye. M vle pèp Bondye. Enben, si w vle pèp Bondye, l di, c'est pourquoi sortez du milieu d'eux. M vle pèp ou, Seyè. Anben, w pase m yon lòd fòmèl, ou di m, sòti! Sòti! Sòti nan mitan yo! Sòti nan lemonn! Sòti dans les plaisirs de ce monde! Sòti dans les activités de ce monde ki pa selon la volonté de Dieu! Sòti! Sòti kote w rantre pa pa w la. Ou konnen kretyen an toujou konprann lè Bondye ap pale avè l. Gen moun la k konnen sa sa vle di sòti a wi. Sòti nan sèk vakabon sa yo. Sòti nan gang sa kote w foure kò w la. Sòti nan pil zanmi k ap bay tripotay sa yo. Sòti nan pil moun k ap rele nan telefòn angiz yo priye. Inè di maten k ap bay pawòl sou do moun, sou do pastè, do predikatè. K ap bouyi zen. E nan bouyi zen, gen zen k konn kwoke nan gòj moun. Sòti nan mitan. Sòti nan bagay sa a. Sòti nan gwoupman sa a. Sòti nan aktivite sa a. Sòti nan chanm gason sa a kote w chita la, matmwazèl. Sòti kote w konn di w ye nan kou e lekòl w ale pou w foure kò w la a. Sòti anndan an. Sòti m di w. O non de Jezi m òdone w. Sòti m di w. Pa fason lòt, sòti! Se gen moun peche a lou pou li, li pa ka sòti. Tanzantan, l santi se la pou l rantre. Men Lesenyè voye w sòti. E m santi pandan n ap pale la, se kòmsi Lesenyè ap rale moun mete a. Tank m ap di w sòti e tank l ap rale w dans les entrailles du diable. Kote dyab la pran w, li mare w, li bloke w, Lesenyè ap rale w. Otan de fwa ke m ap di sòti! Sòti nan mouvman dwòg la! Sòti nan mouvman tafya a! Sòti nan aktivite sigarèt la! Sòti nan vye biznis sa a kote w foure kò w la! Sòti nan fo paspò a! Sòti nan mouvman fo viza a! Sòti nan mouvman rakèt la! Manman, la pa avè w, la pa avè w. Sòti nan mouvman dekolay la, nan aktivite dekolaj sa a. Sòti! Sòti nan fo maryaj la. Sòti nan vye maryaj pou rezidans lan. Sòti ladan l! Se swa w sa oubyen w pa sa. Sòti! Sòti lakay mari moun yo. Sòti lakay madanm moun yo. Se pa madanm ou li ye, li pa madanm ou, li pa madanm ou, li pa madanm ou, li pa madanm ou. Sòti! Sòti lakay madanm moun yo, di w. Sòti lakay madanm moun yo. Sòti lakay mari moun yo. Sòti lakay fiyanse moun yo. E pa fiyanse w li ye, sa l ap fè nan men w? Sòti nan afè moun yo. Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w. Sòti! Mesye voye di w sòti! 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 E tande m non. Sòti nan mouvman parès la. Sòti nan gwoupman parese yo. Sòti nan gwoupman moun ki p ap lapriyè yo. Sòti nan gwoupman moun ki p ap li Labib yo. Sòti nan gwoupman moun neglijan yo. Sòti nan gwoupman moun k ap revòlte kont pastè, kont predikatè, kont mesaj, kont bagay. Sòti! Plas ou pa la. Depi kilè w te bwòdè konsa? Depi kilè w te frekan konsa? Ou pa sonje jèn kretyen ke w te ye? Ou te konn goumen a mesaj? Kisa k pran w kounye a la? Leseyè voye bal avè w, m pa konn afè w non. Se pandan m sou jenou m Leseyè ap di yon pakèt pawòl wi, pou m vin di w wi, m pa konn afè w mwen. M konn koze w. M pa konn pawòl ou. Leseyè di m men sa pou di. Pou m pa di l. Lè w fini, lè w alèz lakay ou, mwen menm pou l ap toufe mwen. M ap di l, lapè Bondye avè w. Se pou m di l. Li di m di l, m ap di l. Ke w dakò l ou pa dakò l, fò m di l. Konbyen moun ki konprann sa k di a la? Egal li dwe di w sòti. Sòti nan mitan yo. E byeneme tande m, lapè Bondye avè w. Larepantans, li mache avèk yon seri d'egzijans. Premyè grann egzijans ke repantans mande, se lakonvèsyon. Konvèsyon se egzakteman sòti. Depi lè w vin repanti a, sa vle di se yon bagay ou pran pèsonèlman, se yon chanjman datitid, de karaktè, de bagay nan ou menm. Men poko janm gen moun ki konn si w repanti vre. Se lè w pral poze l'action de la conversion, sa vle di ou pral deplase, ou pral sòti kote w te ye a, epi se lè sa tout moun ap konnen entèl repanti, entèl chanje. Ya. M sonje lè m jenn ti gason, m zanmi, m te gen yon zanmi, lè nou kanpe, se betiz sèlman n ap di. Lè n ap pale, se tout an betiz. E kounye a, men Leseyè rele m, li pran m. Men lè m wè misye, misye ap di yon pil betiz nan tèt mwen. E m pa ka reponn paske m santi m gentan, ou wè moun ki repanti tout bon an? M santi kè m pa nan bagay la. M santi m pa vle wè mouvman an. M ret devan Bondye jiskaske Bondye pran men l, li rale m, li di m sòti! Sòti nan mitan vakabon an. Lapè Bondye avè l. Ah, e pa ti vakabon non. Lè m di w vakabon, vakabon k ap vin kanpe devan legliz, mennaj li anndan legliz la nan koral, ap chante, epi k ap tann mennaj li fin chante pou l fè l siy. Mesaj poko menm kòmanse preche pou wè l fè l on siy. Epi ou wè pit la pran bib li, epi l chante, epi l son bib li, l sòti. Epi lè l sòti a, yo gon fènwa nan bwa a, Pòtoprens, nan yon zòn m konnen. M pa menm di w tout bagay. Gon fènwa pou y ale, epi pou l al kenbe l la, pou l fè reyinyon pa l avè l. Pou misye fè sèvis pa l. Konbyen moun ki la a? Se konsa w ap viv. Se konsa w ap viv. Sa vle di w nan doub sèvis, ou nan plizyè sèvis ansanm. Lapè Bondye avè w. A wi, an nou pran konsyans. Èske w repanti tout bon? Se yon apèl a la repantans, a la konvèsyon. E gen yon twazyèm bagay li mande, depi w tande w repanti, w konvèti, frè m. Se yon bagay ki rele konfesyon. Lapè Bondye avè w. Ki jan l rele, byeneme? Konfesyon. Ouvri Bib ou avè mwen nan Actes des Apôtres. Gade sa Bib la di mwen. Nan Actes des Apôtres chapitre 19. La parole de Dieu dit, lè levanjil kòmanse preche, lè pwisans Bondye kòmanse manifeste nan Actes des Apôtres 19, li di, vèsè 18, Plusieurs de ceux qui avaient cru venaient confesser et déclarer ce qu'ils avaient fait. Plusieurs de ceux qui avaient cru venaient confesser et déclarer ce qu'ils avaient fait. Ils avaient fait. Verset 19. Et un certain nombre de ceux qui avaient exercé les arts magiques, ayant apporté leurs livres, les brûlèrent devant tout le monde, et on en estima la valeur à 50 000 pièces d'argent. Depi gen konfesyon, vèsè 20, c'est ainsi que la parole du Seigneur croissait en puissance et en force. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. La parole de Dieu ap pale m de Zache. Non misye vle di pur, justifié. On nèg, metye li se pran bagay moun, fè fòs sou yo, pran yo, fè abi, fè mechanste pou l fè pou l kenbe yo. Men la parole de Dieu di m gon jou, misye tande Jezi pral pase nan zòn nan. Li moute yon pye bwa pou l ka wè kiyès moun ki Jezi a. La parole de Dieu di misye twò kout. Li oblije moute pye bwa. Lapè Bondye avè w. Depi w tande yon kretyen nan peche, li p ap ka gen wotè pou l wè Jezi, l ap twò kout. Ou p ap ka wè Jezi non. Ou twò kout. Espirityèlman, ou twò kout. Gen gras ki pase pi wo. Gen benediksyon ki pase pi wo. Gen gras ki pase pi wo. Amèn, wi. Gen bagay ki pase pi wo. Gen revelasyon ki pase pi wo. Gen vizyon ki pase pi wo. Paske peche fè w kout. Zache vini. Kounye a, piske l vle wè Jezi, li moute pye bwa a. E Lesenyè di, m pral rantre lakay. Men misye pa ret la. Demach misye pa rete nan yon kesyon de, kounye a m anfòm, Lesenyè rantre lakay mwen. Tousuit, misye rantre nan konfesyon. Misye di, gade non, bon, dayè, m vle remèt bay pòv mwatye nan byen m. E, tande, souzantandi, piske m konn pran sa k pa pou mwen, tout moun ke m konn pran, tande konfesyon an non, tout moun ke m konn pran sa k pa pou yo, ki la a, konprann, ki vle akize m, k ap di Jezi rantre lakay mwen kòm yon pechè, m mande w, ou mèt vini, m ap remèt ou kat fwa plis. Paske se yon prensip ki te gen nan lalwa jwiv, depi w pran yon fwa, fò w remèt kat fwa. E misye konsyan de se prensip etabli. Misye di, m ap remèt kat fwa plis. Lapè Bondye avè w. La, nonm nan gentan pase non sèlman nan yon konfesyon piblik, men misye gentan pase nan sa yo rele yon restitisyon. Repantans mache ak konvèsyon, li mache avèk konfesyon, li mache avèk restitisyon. Depi w repanti tout bon, se pou w resite. Aswè a bagay serye. Si w di w repanti, remèt moun yo madanm yo. Voye madanm yo tounen. Madanm ki nan men w lan pa pou ou. Remèt madanm nan. Si w di w repanti, remèt moun yo mari yo. Lapè Bondye avè w wi, ou konn bagay la. Si w di w sa w te vòlò a, sa w te vòlò a, sa w te vòlò a, remèt li. Remèt yo mari yo, remèt yo madanm yo, remèt yo afè yo, remèt li mennaj li, remèt li fiyanse li, li pa pou ou, remèt li machin li, remèt li kòb ou te prete a, remèt kòb la. Lapè Bondye avè w. Se yon kesyon de pote remèt, paske repantans lan mache avèk restitisyon, li mache ak konfesyon. Se yon kesyon de vin kanpe la, vin deklare peche w, vin konfese peche w. Si sa mande restitisyon, fè restitisyon, ranje koze w, fè restitisyon, lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Tout kretyen k apiye mesaj restitisyon an, leve men w anlè, di, wi, m apiye l. Wi, m dakò l. Wi, m dakò l. Anben, remèt moun yo mari yo. Remèt moun yo mari yo. Amèn, wi. Remèt li mari li, m di w. Lapè Bondye avè w. Restitisyon. Remèt moun yo madanm yo. Remèt lajan w te prete a. Gon pakèt kretyen ki nan levanjil, lè l bezwen prete, li fè ti kò l piti pou l vin kote w, pou l di w silvouplè prete m li. Pita oubyen demen si Dye vle, lòt semèn m ap ba ou l. Depi l fin prete l, li ènmi avè w, li demake w, menm pale l pa pale avè w. Lapè Bondye avè w. E pou w remèt li. Wi ou menm, ou ta pral fè afè ak moun nan, ou ba l manti nan afè a, jan w di afè a te a, e pa konsa w fè l. Lapè Bondye avè w. Si w repanti aswè a, remèt moun yo afè yo. Lapè Bondye avè w. Enhen, levanjil la, ou te konprann se jwèt, pa gen jwèt. E swa w sa oubyen ou pa sa, remèt moun yo afè yo. Restitisyon, ou menm ki twonpe Bondye, ou pran pòz ou nan levanjil, ou gen bag moute lakay ou, ou gen chenn moute lakay ou, ou gen bagay lwa lakay ou, pote yo vini. Lapè Bondye avè w, pote yo vini. Fè restitisyon pou di depi tan m te nan levanjil la, men sa m t ap mennen, men jwèt mwen t ap jwe, lapè Bondye avè w, men sa m t ap fè, pote yo vini, pote dyab rasyal la vini, dyab ou t al achte a, dyab familyal ou t al achte a, peny santi ou t al achte a, pote yo vin depoze, dyakout lwa, bagay dyab ou gen yo kache nan lakay ou a, bagay dyab ou gen pou pwoteje w la, bagay dyab ou gen nan lestomak ou a, bagay dyab ou gen nan zòrèy ou a, bagay dyab ou gen nan bouch ou a, bagay dyab ou gen nan men w lan, bagay dyab ou gen nan zye w la, bagay dyab ou gen nan ponyèt ou a, bagay dyab ou gen anba rad pa w la, bagay dyab ou gen anba kabann ou an, bagay dyab ou gen nan fanmi w lan, bagay dyab ou gen kache a, pote l vin depoze. Bagay dyab ou gen nan komès ou a, lapè Bondye avè w. Bagay dyab ou gen nan biznis ou an, bagay dyab ou gen nan mouvman w lan, bagay dyab ou gen nan aktivite w la, pote l vin depoze. Restitisyon. Yo ba w lajan bay an ameriken, ou rive w chanje l. Ou pran pati pa w, ou bay li an ayisyen, se pou di sa. E pou remèt kòb la. Lapè Bondye avè w, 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 lapè Bondye avè w. Se swa w sa oubyen w pa sa. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Sa se levanjil Bondye voye ba ou. Levanjil pou sove. Levanjil pou al nan syèl. Levanjil pou kite peche. Levanjil pou debarase. Levanjil pou netwaye. Levanjil pou vin yon lòt moun. Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w. Egal se pou koze sa yo regle. Pote yo remèt. Pote yo remèt, chache dwòg la vin depoze l, bagay dyab la vin mete l la. Pote yo remèt, liv majik ou gen nan men w lan, liv la clé des sept mystères ou genyen an, liv 72 jeni an, liv w ap fè ekspedisyon avè l la, liv ki fè w dedouble, amèn, liv ki fè w dedouble a, liv ki fè w tounen sa w vle a, liv ki voye w nan peyi kote w vle a, liv ki fè w tounen chat, ki fè w tounen chen, ki fè w tounen tout bagay la, liv ki fè w fè bagay sa a, pote l vin depoze. Liv, amèn wi, ki fè w fè maji a, liv ki fè w fè wonga, liv ki fè jiskaprezan ou nan levanjil ou gen de men, w ap travay pou moun nan, pote bagay sa a vin depoze. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, se yon kesyon de restitisyon ki mache de konsè avèk konfesyon. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Se pou bagay sa a regle. E pou l regle. Se pou l regle. Ou menm ki gen kasèt fim pònografik. Woy. Manman pitit mare senti w. Ou menm ki gen kasèt fim pònografik. Ou menm ki gen kasèt fim pònografik. M te kwè se ou menm ki chante ou di, tande ki kantik ou chante. Ou di c'est mon cantique, c'est mon histoire. Bon, si se yon sèl kantik ou genyen, sa kasèt chansonèt anglèz la ap fè lakay ou? Sa kasèt chansonèt fransèz yo ap fè lakay ou? Kijan w fè konn plis chanson anglèz angiz ou konn plis chan nan chan desperans? Sa kaye k chante sa ap fè lakay ou? Sa tout postè sa yo ap fè lakay ou? M te kwè se yon sèl moun ou genyen. M te kwè se yon sèl moun ki idòl ou. M te kwè se sèl Jezi Kri ki idòl ou. Poukisa w gen postè sa lakay ou? Poukisa w gen foto sa lakay ou? Poukisa w gen bagay sa lakay ou? Pote yo vini pou boule. Se pou restitisyon fèt. Pote kasèt fim pònografik yo vini. Pote kasèt fim pònografik yo vini. Pote kasèt fim pònografik yo vini. Mwen gade an kachèt. Papa, manman leve gade an kachèt. Nan gade an kachèt. Epi timoun yo leve nan nwit. Yo fin fou pou yo konnen kisa k fè manman m a papa m chofe pou plede voye n al dòmi byen bonè chak swa, epi yo menm pou yo rete anfas tele a, yo pa vle nou gade. Tande, timoun yo, lè yo konnen al dòmi, epi gen youn ki apiye nan yon ti tou, epi l ap gade sa manman l a papa l pa ap gade yo pa vle l wè a. Fim pònografik. Timoun nan pa di anyen. Li konn manman a papa pa chita nan kay. Li tann kou yo sòti, epi yo chita, se frè ak sè, yo rale fim yo, y ap gade. Kounye a frè ak sè fin gade, epi yo di, n ap fè tou sa nou wè a. Kounye a men frè a sè, la maison de Dieu tounen, konprann, yon kavèn de volè, yon kavèn pechadè. Se men frè a sè ap fè menm bagay la. Tandis que la parole de Dieu dit, yeux w fèt pou pwòp, yeux w fèt pou pur. Epi men yeux w ap gade tenten, yeux w ap gade malpwòpte, yeux w ap gade radòt. Epi kounye a, ou ranje kò w, tou sa w ap wè yo, pou vin fè yo nan dan pwotestan an. Tandis ke gen bagay w ap wè k pa bon. Gen bagay w ap wè ke Labib pa rekòmande. Gen bagay ou wè ke Labib pa dakò avè yo. Epi ou menm kounye a, ou wè yo, epi ou pral egzekite yo. Lontan, se Labib ou te gen kòm modèl. Kounye a, se yon kasèt fim pònografik, se li ki modèl ou. Ou pa wè jan w desann ba? Ou pa wè jan w bese ba? Ou pa wè jan w fini? Ou pa santi gen moun la si w sensè, ou gen lontan depi alelouya vòltije nan bouch ou. Pèdi alelouya w. Pèdi alelouya w. Pèdi alelouya w. Ou gen lontan. Depi w ap di l, men w pa santi anyen. Ou santi anndan w kwe, ou santi anndan w vid, ou santi anndan w gon vid. Si l kontinye dòmi, m ap fè l kanpe. Ou santi anndan w kwe, ou santi anndan w vid, ou santi w manke pwovizyon, m pa di w gade. La se yon kesyon de chak nèg ou chita sou ban akize a, plede kòz la. Pale m de ou, pale m de ansyen levanjil ou, pale m de ansyen mesaj ou, pale m de premyè konvèsyon ou, pale m lè w te jèn ti kretyen. Pale m lè w te jèn ti kretyen, lè w potko eklere. Kijan w te ye ak Bondye? E gade jodi a kijan w ye. E w ap fè yon konsiderasyon avèk toulède pou w panche yon rega espesyal sur la repentance, la confession e kisa ankò? La restitution, vin remèt, vin depoze. Gen bagay fò yon nonm vin depoze l nan levanjil. Fò w vin remèt li, fò w vin depoze l pou w di wi, men sa, sa pa t bon. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Si matmwazèl, koute, yo konn se matmwazèl ou ye. Yo pa t janm konnen w te marye. W ap viv nan peche, ou pa ka janm ansent. Ou gon valè grenn nan valiz ou. Se pou vin depoze grenn yo la. Jèn gason. Tout moun konnen w kòm jèn gason. Yo konnen w poko marye. Tandike w ap banbile nan plezi avèk fi. Se paske w gon valè bagay. An Pòtoprens menm yo di l klè. Sou televizyon yo di sa klè. Okontrè menm menm yo bay cho montre moun kijan pou mete l. Epi yo pa respekte afè timoun non. Gwo setè diswa nan tele nasyonal. Y ap montre kijan pou mete l, yo rale yon boutèy, y ap fè, y ap, y ap fè, y ap fè egzibisyon. Lemonn gate, lemonn pouri. Men legliz kou w di l, yo di w di betiz. M mande depi se kapòt ou genyen vin depoze tout la. Jin. Epi w di m sa k fè nan bous ou. Di m sa k fè nan valiz ou, nan tiwa w. Di m sa k fè anba matla w. Di m sa k fè anndan kay ou. Se swa w sa oubyen w pa sa. Lapè Bondye avè w. Gon moun twonpe w. Pa pase tèt ou nan betiz. Lapè Bondye avè w. Ki jan yon moun ta rive kwè, mesye frè m yo k chita la, e kòmsi m pa wè nou tout ki konn chita la non. Ki jan yon moun ta vle kwè, mesye, pou w nan levanjil gason w marye, pou jis pandan w nan levanjil la w ap koze ak fi, koze ak madan marye, koze ak lòt fi e pou w marye w gen madanm. Ki jan w konprann sa, mesye? Mesye frè m yo, m ap pale avè nou. Lòt frè k pa la yo, mesye, ba yo mesay la pou mwen. Di yo ki jan yo konprann sa. Ki jan nou konprann sa, mesye? Lapè avè nou. M te kwè depi Labib di se pou yon nèg gon sèl madanm. Se pou chak madanm gon sèl mari. Mesye, ki jan n konprann sa? Èske n ka ban m esplikasyon sou sa? Pou yon nonm fin marye, madanm li lakay li, l ap koze a ti jenn fi anndan legliz la, l ap koze a madanm marye moun anndan legliz la. Esplike m bagay sa a, mesye. Mesye, fò nou di m bagay la. Mesye, fò n ban m yon repons pou m pot bay Mèt la. Fò n ban m yon repons pou m pot bay Seyè a. E li k voye m vin di nou sa. Gen de fwa w wè nèg yo ansyen, men nèg yo file de bò. Se pa vini w ki pou sove w. Sa ye nèg yo poko repanti. Anba kanson yo poko janm ka repanti. Se pa fòt yo. Lapè avè w! Esplike m bagay sa mesye k chita la yo. Ban m yon rapò sou sa. Medam, kòman w konprann sa? Ou ka esplike m sa? Bib la di se pou chak madanm gon sèl mari. Sa plizyè ap chèche nan men w? M te kwè se yon sèl yo di w. E lòt nèg k ap karese w nan otèl la? E lòt nèg ki nan lòt randevou ansanm avè w la? E lòt nèg lè w soti al travay la epi w kite mari w anndan kay la, podyab, li konn se moun serye w ye. Epi bon jan vakabòn, manman vakabòn, manman chat se sa, manman chat, manman chat, paske gen moun pye l pi lejè ke chat. Esplike m bagay sa a, medam. Èske n ka esplike m li? Paske fò n ban m yon rapò pou m pot bay mèt mwen. Fò n ban m yon rapò pou m pot bay mèt mwen, medam. Esplike m koze sa a. Esplike m li. Epi sa k bèl la, moun sa yo sou chèz. Letènèl ap pale ak yon sèvitè, li di konsa, gon ekip nèg, m pran, m leve nan labou, m pran nan pousyè, m pran anba pay, m pran anba fatra, m leve yo, m mete sou moun. Kounye a, lè m fin mete yo sou moun, yo plede chita, ap mache fè m wont, yo tounen rat ak koulèv nan levanjil. Yo tounen rat ak koulèv nan levanjil. Lapè Bondye avè w. Yo tounen rat ak koulèv nan levanjil. Lesenyè di, gade non, m bezwen aparèy mikwoskòp pou m etidye, pou m etidye enpe rat ak koulèv nan levanjil. M bezwen aparèy mikwoskòp pou m etidye enpe rat ak koulèv nan levanjil. Lapè Bondye avè w. Gen moun nan levanjil ki pi rèd ke rat, ki pi rèd ke koulèv, tèlman yo rize, tèlman yo koken, tèlman yo mètdam, moun nan nan tout afè l, epi l ap preche, l ap tande mesaj, l ap li vèsè, l ap dirije sèvis, li nan tout aktivite, epi nan tout afè l, l ap mache mal. Sa pi rèd, sa pi rèd, sa pi rèd. Moun nan ap priye avè w, l ap vòlò mari w, l ap chante avè w, l ap vòlò mari w, l ap temwaye avè w, l ap vòlò mari w, l ap dirije sèvis avè w, mari w anba men l. Esplike m bagay sa a. M gon rapò pou m pot bay mèt mwen. Sa w ap di m di l. Kòman w fè pa janm dakò pou granmoun? Ou nan levanjil, kòman w vle fè dakò? Medam, pale avè mwen, avè nou m ap pale. Kòman w fè dakò pou jenn fi toutan? Ou pa janm dakò pou granmoun? Ki koulè cheve w kòmanse vini la? Ki penti w foure ladann la? M te kwè cheve tout granmoun plase pou blanch. Poukisa w pa dakò pou yo rele w granmoun? Poukisa w pa dakò pou cheve w blanch? Tandike Bib pa m nan di m cheve blanch se la couronne des vieillards. Hein? Se l'ornement des vieillards. Pou moun pa dakò pou cheve w blanch. Ede m nan koze sa. Sa w di nan sa, manmi? M ta renmen nou ban m yon rapò. Yon ti dòmi k pran m, m sekwe l. Pa ri li. Lapè Bondye avè w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Esplike m koze sa a. Esplike m pawòl sa a. Kòman fè pou moun gen mari l, ou kite mari w pou al pran ti jennjan, okipe ti jennjan, okipe tinedjè, ti vakabon, pou fè yo fè gwo, gwo gran flannè, bon pouchon, pou yo bwòdè, epi w ap okipe yo. A lajan Letènèl ba w fòs pou travay, pou resi reyalize, epi w pran kòb travay sa a, w ap okipe vakabon. Lapè Bondye avè w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Alò, koute non, m te di gen moun k ap kontan. Men pa ezite non, si w wè gen moun ki fache, paske yo plase pou yo fache. E pa fòt yo si yo fache. Men tout moun ki renmen nanm li, ki vle nanm li sove, li pa gen pwoblèm ak sa k ap di a. Okontrè, l ap di, Senyè, pale, montre m kijan m ye. Montre m anndan m.